Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman li ye? Ou konn youn nan bagay ki toumante lespri m anpil, se lè yon jèn entèlektyèl k ap viv ann Ayiti, ki fè bak 1, bak 2, e k al linivèsite, ki etidye yon disiplin, ki chwazi yon disiplin, ki gradye, men ki pa gen posiblite pou yo antre Ozetazini, epi y ap rele yon nèg sòt, oubyen yon fanm ki pa t al lekòl, ki pa t menm edike menm, patwon, cheri, manmi cheri, yo chouchoute w. Jis paske ou nan yon peyi ki devlope pase yo. Ou konn youn nan lòt bagay ki fè mal anpil? Se lè yon jèn fanm, bèl timoun, tèt plenn, trè edike, byen anfòm, k al lekòl, ki etidye yon disiplin, syans enfimyè, syans kontab, m pa konnen, plizyè disiplin ke yo aprann. Pou y ap rele yon nèg dyaspora papi, cheri, baby, paske nèg sa ap viv Ozetazini oubyen nèg sa swadizan li gen yon sa yo rele yon citizenship, li nasyonalite ameriken. E youn nan koz ki fè sa, se paske nou pa gen yon gouvèneman ki sousye de edikasyon, ki valorize edikasyon nan yon peyi. Vin fè kanmenm ke karaktè moun sa yo ki edike an, yo vin desann li devan moun ki pat janm al lekòl. E kounye a m ap mande paran an, ki enpòtans edikasyon sa nou t ap kouri dèyè nou an genyen kounye a nan sosyete n ap viv la kounye a la menm? Ki enpòtans ke l genyen? Èske li vrèman enpòtan? Paske gen anpil nan nou menm ki etidye, k ap viv ann Ayiti ki pa ka travay. Gen anpil nan nou ki te fè sakrifis. Nou pran machin, n ale anba poto, sou jòn Channmas. Nou fè sakrifis pou n te ka rive yon bagay demen. Men edikasyon sa a pa pote nou okenn fwi non. E tandiske gen anpil moun ki pa t al lekòl, wè moun sa yo k ap monte byen wo. Èske edikasyon sa yo ke w t ap preche nou pou n al lekòl, pou n t ale a, èske li te vrèman enpòtan? Èske pou ou menm, paske w pa t al lekòl, ou te panse se t ap solisyon an? Wi, li t ap solisyon an, wi, si peyi ke n ap viv lan se t on peyi ki devlope, si peyi ke n ap viv lan se t on peyi kote ke moun k ap dirije peyi yo te valorize edikasyon. Moun k ap dirije peyi yo pa t ap mande nou pou n bay kò nou plis ke konesans ke nou genyen an. Paske gen anpil kote, gen anpil kote, si pou jwenn djòb nan zòn sa, nan sektè sa, fò bay kò w. Fò w kouche avèk vagabon, avèk nèg sòt ki pa t janm al lekòl. Si ke nan yon peyi, kote ke w ap remake nèg ki avèk zam gen plis enpòtans ke nèg ki avèk liv, nèg ki avèk kreyon nan men yo, nèg ki avèk plim nan men yo. An nou reflechi pou nou remake, èske l ap rete konsa? Èske jèn nan li menm ap fin depafini de jou an jou? Èske jèn nan li menm ap regrèt difè ke yo te fè tout tan sa pou y ap etidye yon disiplin ki pa itil yon mèrd pou yo nan yon peyi? Pou y ap desann valè yo, ap rele vagabon ki pa t janm al lekòl, dyaspora, swadizan dyaspora, papi, patwon, bòs. Jiskilè sa gen pou l fini? E sa fè m mal anpil. Paske gen anpil ladan yo dèfwa lè y ap pale avè m, y ap montre m bèl timoun ki etidye, fè gwo etid. Dèfwa yo pa menm bezwen yo menm. Yo sèlman bezwen gaspiye yo. Paske dèfwa lè yo pral Ayiti, yo bezwen fanm pou yo gaspiye. Eben, kòmanse voye 50 dola pou moun sa, ki pa menm anpil kòb, paske telefòn mwen sèlman, m peye 90 dola pou telefòn mwen sèlman pa mwa. Epi w ap voye 50 dola ba moun nan chak mwa. Sa pa lajan. Menm kòb sa pa ka fill up e mete gaz nan machin ou, paske machin pa m pran 45 dola. Imajine w byen, moun sa, l ap voye l pou ou nan yon mwa. Chak mwa l ap voye yon 50 dola pou ou. Yon 60 dola, 60 dola, sa depan de konbyen kòb l ap voye pou ou. Men kòb sa pa, li pa anyen, konparativman a bil moun nan ap peye. An nou reflechi, mesye. Se youn nan bagay ki fè mal anpil. Pou wè ke jèn entelektyèl lan kòmanse n ap pèdi karaktè nou akoz ke nou pa yon gouvènman ki kwè nan, ki kwè nan menm, nan nou menm, ki pa valorize nou. Ki plis ba nèg, yon nèg ki gen zam plis enpòtans ke yon nèg ki avèk liv nan men yo, avèk yon kreyon nan men yo. Gen anpil nèg Ayiti, lè m t al lekòl, lè m te lekòl Ayiti, nèg sa se nèg ki te tèlman entelijan anpil. Nèg trè entelijan, trè edike. Men lè m al Ayiti, m ap gade nèg sa yo, mesye, sa fè m mal anpil. Yo fin granmoun sou pye. Yo p ap travay. Y ap viv lakay manman yo. Sa grav anpil. E sa fè m mal anpil. M pa gen pawòl pou m di ankò. Men m ta eseye mande jèn sa yo. Èske sa ap rete konsa? Èske nou pa pran le devan pou n di konsa sa pa ka rete konsa? Anba tab pa ka rete, pa ka monte sou tab ankò. Anba tab ap rete anba tab. E nou menm menm nou se krèm entelektyèl peyi Dayiti. Ta se gen plis enpòtans nan sosyete ke n ap viv lan. Se pa di m pa di tout moun pa moun, tout moun se moun. Men a savwa, si ke ou fè yon sakrifis ou t al lekòl, ebyen ou ta sipoze gen yon pri pou sakrifis ke ou fè a. Men se pa konsa l ye. Mèsi zanmi m. An nou eseye konprann sa m di an. N a ban m yon repons. Babay.